Bonswa, bonswa, bonswa. Salut tout moun. Bonswa, bonswa. Kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm. M espere tout moun byen. M espere ke tout bagay byen mache pou nou. Gras a Dye. E m espere ke nou pwoteje tèt nou anba kowonaviris lan. Paske l toujou deyò a, menm si tout moun kounye a m wè y ap mache san mask. Men nou menm konsèy m ka ba nou se pa okipe moun k ap di nou retire mas, toujou kenbe mas nou nan bouch nou paske kowona toujou nan lè an. And m espere ke avèk tout boulvès ki gen nan mond lan, m espere ke nou tout anfòm. M byen espere nou tout anfòm. Paske jan nou ka wè m nan mwen m anfòm, bebe trè byen gras a Dye. L ap byen devlope, li anfòm. So m di Bondye mèsi paske l ban m fè m gras, li ban m privilèj m ka pote yon lòt moun anndan, m ka m bouke, tout sa m fè m bouke, tout sa m fè m bouke. M toujou fatige, m toujou I'm sorry. Yeah, m di Bondye mèsi paske l ban m privilèj m pote yon lòt moun anndan mwen, li pa fasil e li pa easy. So kounye a la, ou oblije di Bondye mèsi maten, midi, swa paske l beni w. Paske gen moun ki renmen konsa, but ki pa gen chans lan. Sa fè m toujou di Bondye mèsi, kèlkeswa sa k rive an, m di Bondye mèsi e m kontan. E se yon pitit m renmen anpil. M damou pitit lan, menm si l poko fèt m gentan damou l, so. Men pa sa m te vin la jodi an. Nou konn kiyès li ye deja, se Fann Fab Fabella Fab sou tout rezo sosyo. Depi nou pa nou ta renmen pase banm love lan, ban mwen sou TikTok, ban mwen sou Instagram, sou Facebook, please. Sipò nou vrèman enpòtan pou mwen, nou konnen m renmen sa. M ap ban nou plezi, m ap ban nou ti konsèy, m ap vini avèk kèk ti ide, but nou menm fò nou ka sipòte mwen menm pou m ka kenbe travay lan. Bref, sa k mennen m la jodi an? Pandan m ap sot travay la, m gon bagay, m gon ide k moute nan tèt mwen, epi m di, ban m tou vini pou m tou pote ti konsèy sa pou mesye m yo, pou medam mwen yo, sou chanèl lan. So, ki konsèy li ye? Konsèy ke m gen pou nou jodi an, se pa plede kriye pou yon moun ou wè k te nan vi w ki leve k ale kite w. M p ap di w pa kriye pou li. Pa plede kriye. Yon moun k ap plede kriye pou yon moun k ale nan vi l, se yon moun k ap fè 3 mwa, 6 mwa l ap kriye pou yon grenn moun k ale nan vi l. Se pa Bondye ki di l abandone w, men se li moun nan ki vire do l l ale. Ou pa ka fè tout tan sa pou w ap kriye pou li. Plis tan pou w ta fè kriye pou yon moun ki te avè w, ki kite w, se yon semèn, 2 semèn. Ou pa ta menm sipoze fè 2 semèn, yon semèn. Paske, anpil defwa ou wè moun nan leve kite w, e pa paske w pa bon non. Non, e pa paske w pa bon, se paske w twò lou pou li. Ou twò lou pou li, ou twò elve pou li. Li pa nan kad ou, li pa nan dimansyon w. So, li pa, jan l ta vle pou l kontwole w lan, li pa ka kontwole w konsa. Ou vin tounen yon chay pou li. So, kounye a chay sa l oblije mete l atè, paske si l pa mete l atè, l ap kofre, men e pa bon, pa bon. E pa bon, pa bon. Ou pa sipoze ap kriye, w ap bay tèt ou pwoblèm. Bon, gen moun konn menm tande ki anvi tiye tèt yo. Poutèt yon moun ki kite yo. No! Mesye m yo, medam mwen yo, pa fè bagay konsa. Moun nan kite w, lavi kontinye. That's it. Kèlkeswa jan l te kite w lan. Avantaj gen toutotan gen, gen yon pwovèb ki di, toutotan gen tèt, ou ka toujou espere met chapo. So, kèlkeswa ou wè moun nan leve l te avè w, leve l kite w, e lè w ap chache rezon w pa wè pou ki rezon moun nan kite w lan, fò w met nan tèt ou se pa pou yon mal, se pou yon byen. Men m toujou, toujou met nan tèt mwen se pou yon byen li ye, paske gen de moun ou ansanm avèk li, si Bondye pa fè yon jan, li fè w lou nan men moun sa, pou moun sa depoze w atè, pi devan l gen dwa e pou ou l pi mal. Pi devan se gen dwa se ou menm ki nan pwoblèm nan, se ou menm ki nan danje an. So Bondye fè afè jan l konnen. Pa kesyone Bondye. Mwen menm m pa janm kesyone. M kesyone Bondye wi. Lè bagay la fenk pase m di bon Bondye poukisa w kite sa, poukisa m tonbe nan sa? Poukisa sa rive m? Bon ou wè aprè sa lè m chita m reflechi, M di men poukisa m kesyone Bondye, Bondye fè tout afè l yon fason. Paske e pa premye fwa sa ap rive. Èske w konprann sa m di w lan? Nou gen egzanp yo devan je nou e gen de lè nou gen esperyans yo. Èske w konprann sa m di w lan? So mesye m yo, medam mwen yo, m konnen nou renmen nou renmen m anpil e m renmen nou anpil. Se sa m pote pou nou jodi an, se pa plede kriye pou yon moun ki te nan vi nou k ale. Sitou si moun sa pa t, si moun sa se la l te la, l pa t la pou l te itil ou anyen. Come on! Ou pa ka ap moun nan ale w ap kriye pou li. On moun ou ansanm avè l, ou wè k annik ale. San ou pa wè rezon. Lè w gade ou wè tout ti diskisyon genyen, tout ti pwoblèm ki genyen, ou pa wè tèt li a pye l, ou wè moun nan leve l ale. Ou konn sa w fè? Ou oblije w ap panse. E sa, listen, anpil fwa, m ka konprann nou medam, m ka konprann nou mesye, paske anpil fwa m konprann ke lè nou kriye, se pa kriye n kriye paske moun nan kite nou. Nou kriye paske n fè moun nan pèdi tan nou. Paske moun nan fè nou pèdi tan nou. Mwen menm, lè yon gason kite m, ou wè m ap kriye, pa flate tèt ou. Ah, m kite Pamela, mezanmi, oh li kriye, non, pa flate tèt ou, pa flate tèt ou. M pa kriye paske w kite m, m kriye paske w fè m pèdi tan. Paske pa gen tan ke w pèdi, ou janm jwenn tan sa ankò. Ou chita w fè 1 an yon moun, apre sa moun nan leve l ale l kite w. Ou pa wè sa k fè moun nan leve l ale kite w la. E bagay ki ta fè w nève. Men ou pa nève paske moun nan kite w non. Ou nève paske moun nan fè w pèdi tan w pou anyen. Ou wè w pèdi 1 an nan vi w te ka gentan regle yon bagay serye ou pèdi 1 an nan vi w pou anyen. Se sa k fè w kriye. Se regrèt sa w genyen men w pa regrèt moun nan k ale an. Bon moun nan pa t itil ou anyen. Li vire do l ale ki mele w li vire do l ale. E li menm ki te dlo w e li te bon si kounye a w chita ou kwaze pye w ou kite moun nan ki dlo ki sèl ki alimèt ki gaz. Epi kounye a la moun nan leve l ale kite w. Ya ou gen dwa vle tiye tèt ou vre paske ou pa gen yon lòt sous. Men lè moun nan pa t itil ou anyen. Ou konn kiyès ou ye, ou konnen se fanm ou ye, ou konn se gason ou ye. Moun nan pa t itil ou anyen leve l ale, ki mele w? Ya w ap kriye paske w regrèt ke tan w pèdi avè l lan, ou p ap janm atrape tan sa ankò. Men pa paske moun nan kite w. Pa paske moun nan kite w w ap kriye kriye. No! M pa kriye paske w kite m. M kriye paske ou fè m pèdi tan m. Si w gason ou kite m ou wè m kriye, se paske w fè m pèdi tan m, se pa paske ou kite m ki fè m kriye. M pa gen tan m kriye pou ou. Poukisa m kriye pou ou? E Bondye w ye? Se kwè se sèl Bondye de si l ta di l kite m la m ap kriye. Oh non, menm tèt mwen m ka ka tiye. Men ou menm on lòm ou ye, kisa w ye? Nothing. You are nothing. Ou pa ka kite m, poutèt ou kite m, m ap kriye. Non, m pa kriye pou ou. M kriye pou tan w fè m pèdi. M kriye paske w fè m pèdi on tan nan vi m m p ap janm atrape ankò. Men pa paske w kite m. M pa gen tan pou m kite m, pou m kriye pou nèg ki kite m mwen. M pa gen tan pou bagay konsa. Ou kite m, kòm m pa bon, w ap jwenn on moun ki pi bon. E m toujou priye Bondye pou jwenn on moun ki pi bon. Paske on moun konsa m ye. E m ap ban nou on lòt ti konsèy ankò, pa rayi moun sa. Paske si w fè tèt ou mal, w al rayi moun sa, w ap pote tout chay, tout chay li yo, tout chay li yo vin repoze sou ou. Non, pa mande mal pou li non. Pa rayi l, pa mande mal pou li. Okontrè. Okontrè. Ou pa sipoze gen anyen kont moun sa. Paske Bondye, Bondye fè afè jan l konnen. Li fè afè jan l konnen. Ou pa konn sa k ta ka rive pi devan. Lè w wè moun nan kite w la, gen dwa se pa li k ta vle kite w, men gen yon bagay ki pouse l pou l kite w. Paske Bondye gentan wè sa k ka rive pi devan, ou menm ou pa gen zye espirityèl pou wè li. No! Pa tiye tèt ou, pa blame, pa blame Bondye. No! Gen de lè se yon danje l epanye pou ou. Lè w wè yon moun nan vi w pou l leve l alè, se yon danje l epanye pou ou wi. Ou pa kriye konsa, ou pa kriye pou sa. Ok? Se konsa sa m te pot pou nou. Paske w wè moun ki pou ou an, syèl la te mèt t ap tonbe sot tonbe kole atè a la. Li p ap moute, li p ap desann. Kèlkeswa moun te di l, kèlkeswa li te panse, li p ap moute, li p ap desann paske moun sa se moun ou li ye. Se moun pa w li ye. Menm si syèl la t ap konte atè a la, li p ap fè yon pa. Paske li pou ou, ou pou li. Gon pwovèb nan pwovèb ayisyen yo ki di konsa, sa k pou ou lavalas pa pote l ale. Se verite. Depi moun nan pou ou, kèlkeswa sa k te, ou pa bezwen konnen sa k ap pase a. L ap ret la, li p ap ale okenn kote. Li p ap gen okenn pretèks pou l ale okenn kote. No! L ap rete la ansanm avè w. Men si w wè l ale kite w, e paske l pa pou ou, li pa fèt pou ou. E poko moun pa w la. E poko moun pa w la, pa kesyone Bondye, kite Bondye fè travay li. Se sa m te pote pou nou jodi an, se jan m di nou an. Mesye mwen yo, medam nou yo, pa touye tèt nou pou moun k ale kite nou. Dèfwa se nou n twò lou nan men moun nan. Dèfwa se Bondye k fè nou lou nan men moun nan menm pou l ale kite nou. Pase Bondye gentan wè yon bagay pi devan ou menm ou pa gen zye pou wè. So pa kriye pou moun sa, ok? So m renmen nou anpil. M apresye nou, se sa m te pou nou, m te pote pou nou jodi an. M espere ke nou satisfè, m espere ke n ap kite kòmantè nou, m espere ke n ap kontinye pataje videyo. kontinye enterese yon moun abòne avèk chanèl lan. M ap apresye sa. Mèsi bokou. Mèsi pou tan nou. Mèsi paske nou pran tan pou nou tande m, pou nou gade m. E pou nou ban m sipò a. Mèsi anpil. Se te Fann Fab Fabiola Fab, nou konn sa l ye deja.